Bienvenue dans The Winner Show, l'émission où les idées prennent de la hauteur, où les voix se libèrent et où les gagnants prennent la parole. Je suis Jean-Gardy Charles et ici, chaque épisode est une montée sur scène vers la réussite, l'innovation, mais surtout l'inspiration. Raise, inspire, innovate. Donc, ce sont nos slogans et nous pouvons dire que Haïti a des gagnants, le monde a des gagnants. Aujourd'hui, on commence ce show avec une motivation à nul autre pareil, car la vie est faite de hauts et de bas. Donc nous sommes toutes et tous conscients que notre pays va mal, mais c'est à nous de faire le changement idéal nécessaire, car il n'y a pas de génération spontanée. Nous devons prendre notre engagement. Sans plus attendre, nous devons recevoir aujourd'hui un champion d'Haïti. Quelqu'un qui arrive à mettre son nom sur la charte graphique, ce qui veut dire, à part de Line Excellent comme chef de cuisine, nous avons d'autres personnalités haïtiennes qui servent encore de modèle pour notre jeunesse. Et c'est pourquoi je vous invite à recevoir avec moi aujourd'hui Dave Oliver Bijou. Bienvenue, man. Kòman w ye? Nèg anfòm, Jean Gardy. Bonswa tout moun, bonswa oditè, oditris Radio Télé Patriarche, bonswa Ayiti, bonswa le monde, et bonswa Design, nou pral byen pase. Alò. Ya, j'espère qu'on va passer un moment extraordinaire, Bijou. Et en tant que designer, mwen anvi kòmanse avè w avèk yon kesyon menm ki trè distenk, ki ap mande yon istwa de ou menm ki enspiran. Waw! Alò, kesyon an tèlman mande yon repons ki long. Nòmalman, m sipoze ba yon istwa de mwen brèf. Alors, qui suis-je? Je suis Dave Oliver Bijou. M gen 26 lane. Mwen se yon designer e mwen se yon patriyòt. Avan tou, mwen se yon Ayisyen. Mwen fèt Pòtoprens, nan yon fanmi kote ke mwen grandi avèk manman m, avèk grann mwen. Design se te toujou pastan m e mwen grandi nan kè peyi an, m te toujou la, fè de benevòl adwat agoch, men antanke yon designer, depi deja 6 an, depi a laj de 10 an, mwen te kòmanse ap fè desen, ok, depi avan menm. Men a 10 an, se lè mwen kòmanse vrèman konprann sa k rele desen. Epi, il y a 10 ans de cela, depi mwen fè premye konesans mwen avèk lojisyèl dijital yo. Epi mwen tou enspire, mwen tou di, bon, vwala, se rèv mwen, se misyon m, alò, le design. Alò, pakou m, se vrèman etidye design, desine adwat agoch, envesti tan m nan grafik, envesti tan m nan chache de solisyon avèk de pwoblèm, chache pwoblèm, mwen renmen lè gen pwoblèm, epi tou mwen chache solisyon avèk le pwoblèm. Vwala, se vin fè m jounen jodi a yon designer e ki al reprezante Ayiti malgre tou, ok, nan nivo entènasyonal, nan pi gwo konkou de design nan mond lan, epi vwala, on avance. Kisa k make anfans ou, Oliver? Manman m ki mouri. E kisa k fè w kontinye? Manman m ki mouri. Kisa k te fè w kontinye? Manman m ki mouri. Sa make anfans ou e sa fè w Egzakteman, paske nòmalman se sa li te toujou vle, li te toujou vle ke nòmalman lè li pa la pou mwen toujou onore l nan chak sa m ap fè. E se youn nan rezon prensipal tou ki fè mwen gen cheve. Se pou li. Sa vle di ke tout sa m ap fè se toujou pou li, se toujou lanmou ke mwen gen pou manman m ki pa la. Epi tou mwen mete l o sèvis paske se te yon moun ki te renmen Ayiti anpil. Manman m pa t janm vwayaje nan vi l paske l te toujou di fò l sèvi Ayiti. Ou konprann? Pa t janm vle vwayaje. Wè, egzakteman. Depi konbyen tan menn ou kòmanse nan domèn design? Sa gen 10 an de sela. Sètadi la m ta fè retou. 2015. Wi. E kisa ki te enspire w debite? Bon, nòmalman, se kisa ki enspire mwen te debite, se ke, bon, Pa t vrèman gen grand choz, se te jis yon pastan. Ok? Men se te yon kondisip mwen ki te, pandan pwofesè a fè travay e nan klas, epi li te avèk telefòn li, mwen l ap fè yon aktivite dèyè a. Mwen akote l, m di, sa w fè la? Li di, m ap desine. M di, kòman w ap desine? Li di, sou telefòn mwen. M di, kòman? Li montre m. Dè lò, mwen tou di, oh! Si m konn desine nan kaye, mwen pral desine kounye a dijital. Epi tou se la mwen tou, vwala, m tou lanse m, m tou lanse m nan dijital, epi gen Duckens Nazon ke mwen te kwaze, mwen kwaze sou wout mwen, e ki peye de klas pou mwen online, ki peye, paske mwen te pran kou nan kolèj Herzing, e o Kanada, avèk kolèj La Salle. Mwen pran klas online, epi mwen pran plizyè klas sou Udemy, petèt platfòm ke ou konnen. Epi vwala, li te bouste m, se youn nan moun ki bouste m, m gen dòt ami tankou Wilton Luc, tankou Patricia Vivas, Mesye Jacques Dumancet Jean, et cetera. Mwen kwaze bokou de pèsòn, tankou gen la fanmi Dolcé, e madanm Mèt Javier Charles, petèt ou konn tande pale de li. Vwala, se youn nan fanmi ki bouste m anpil, se moun sa yo. Yo toujou di m vwala. Epi tou mwen gen bòpè m tou ki te achte premye konpitè fè m kado. Sa vle di moun yo, yo envesti nan mwen aprè lanmò m, aprè lanmò manman m fason ke yo kapab. Donk vwala. Sa vle di tout sa yo, yo still enspire mwen. Vwala. An gwo se sa. Ki sinyati oubyen ki stil ki defini kreyasyon w, Oli? Nòmalman mwen toujou bat pou mwen lye mak mwen, kreyasyon m avèk tout sa ki gen rapò Ayiti. Depi w wè design mwen, toujou al chache kote ki gen Ayiti ladan. Sètadi? Sa vle di, m toujou vle fè yon fason pou m pote Ayiti sou mache entènasyonal la. Ki premye design ou fè nan vi w? Ay! Ou pa sonje? M p ap sonje, men m ka di w sa ki pi sa ki te pi enteresan. Se ke m te travay ansanm avèk Bentley Fortune, ok, sou yon pwojè ki trè enteresan, ke m pa gen dwa pou m site. Ok, men, vwala, pwojè sa li te, li make m. Avèk yon lòt pwojè ki te enteresan ankò, ke m te travay sou li, antanke yon designer, se yon pwojè ke mwen travay avèk yon zanmi m ki yon son ikrenyèn pou Ubisoft. Ubisoft, nou te travay an kolaborasyon sou yon kesyon game, ok, ke m pa ka site non l tou, e kote ke mwen te fè anviwònman, m te fè 8 mwa ap travay sou li, vwala. E te an 2021. Olivier, jodi a, Oliver, jodi a ki gen yon reprezantasyon nasyonal e entènasyonal, siman gen yon pakou akademik. Èske ou ka pataje avèk nou an kèlke mo pakou akademik sa, ki lekòl ou pase, ki pral, ke, anfèt, fanatik ou yo, jodi a pral konprann, men kisa ki konstwi Oli apati de antouraj akademik li? Ok, nòmalman, de baz, mwen te toujou lekòl kay frè, ok, ke m pa bezwen fè piblisite pou lekòl yo. M te toujou lekòl kay frè, ok, deja m salye tout pwofesè lekòl mwen, ok, menm lè m pa site non lekòl, gen de rezon, ok. Manman m te toujou fè yon fason pou li grandi m, pou mwen jwenn yon edikasyon nan lekòl kay frè, etsetera. Ok? Men, toutswit lè mwen fin desann bak mwen, lè m fin desann bak mwen, e mwen al fè, mwen konpoze nan lekòl, nan inivèsite, nan 3 inivèsite, mwen te bon, men m pa t ale. M pa t ale ladan yo. M te chwazi di m ap aprann design. Ok, m fè tout fason, Nazon di m ok, w ap pran tout online. Ok, m fè tout fason mwen pran tout online. Men lekòl ki te pi enteresan, li rele lekòl lavi. Se lekòl sa ki te pi enteresan pou mwen, paske se lekòl sa ki ban m frap. Ou konprann? M pase dè zè, dè jou, e 2, 3 jou, grangou. Ou konprann? Men malgre tou, m motive ale nan plizyè pwovens. M fè tout 10 depatman. Ok. A fè fòmasyon? Non, pa fòmasyon, travay. Ok. Ou te konn fè ki tip de travay? M te gen yon studio audiovisuel ansanm avèk yon zanmi m ki rele Joseph Conventon. Ok. Kote m t ap travay pou plizyè konpayi. M te jwenn plizyè kontra e nan kote ke mwen menm mwen nan 3D, li menm li nan video making, l ap filme tout sa. Epi tou nou travay an kolaborasyon e vwala. Avan design, ou te gen yon metye ou te renmen? Design. Se te toujou design? Design. Mwen fè 8 mwa nan jeni enfòmatik, nan inivèsite, bon, m ka site non l paske inivèsite sa te vrèman fè du byen pou mwen, e ISTEA, m pa konnen si n konn tande pale de li. Wi, wi. Wi, vwala, de Doktè Pierre. Vwala, mwen fè 8 mwa nan jeni enfòmatik e m te cancel dosye m, vwala. E talè ou pale de lekòl lavi. Wi. An kèlke sòt, kòman ou rive grenpe klas yo? Li te difisil, pafwa m te konn abandone, m te konn di bon, m bay vag, men jounen jodi a, m rann kont ke si m te abandone nèt, m te ka fè anpil echèk. Paske mwen motive anpil moun atravè de istwa m. Sa fè m plezi. Premye frap mwen pran, se, m ap tounen di l, se pandan manman m malad, ok, epi tou mwen wè ke m pral lekòl, m pral lekòl san manje. Ou konprann? E malgre tou, m te rete motive. Lè manman m fin mouri, ok, m vin fè fas avèk vrè vi an. Kote ke se granmè m ki la, papa m pa la, ok, papa m o Kanada. Mwen menm avèk papa m, otrefwa, nou pa t gen yon trè bòn relasyon. Men kounye a, se diferan. Vwala, se ke m konn te kite kay grann mwen pandan yon nonb de tan, pandan 1 an, je crois. E poukisa? Paske kay zanmi m te gen kouran. Ou konprann? E m te gen yon tablèt. M toujou al kay zanmi an pou m fè kisa? Pou m moute sou YouTube, pou m ap gade fòma, pou m ap pran fòmasyon. M ap bat may. M konn pa janm dòmi ditou. M konn fè prèske 48 èdtan prèske pa dòmi. Nou konprann? Vwala. Ki zanmi ki on fwa ou sonje ou t al lakay li e ke ou pa t jwenn yon bon akèy? San w pa site non l, èske sa te rive? Non. Sa pa rive. Sa pa rive paske zanmi m toujou renmen m. Men, gen yon bagay ki te rive m. Se ke m te yon epòk, m t ap fè yon bagay ki rele woman foto. M te ka gen 16 an, epitou m t ap chache sponsor. Gen yon gran atis ke mwen grandi nan men l. Mwen te fè 2 zan ke m pa t janm wè l. Mwen gen yon zanmi m ki rele Wilton ki pase depoze m devan lakay li. Lè m antre, madanm li salye m, tout moun salye m, m vin kote misye pou m fè sonswa. Misye lè l desann, misye di l pa konnen m. Misye di l fè pòz li pa konnen m. E misye se yon gran atis li ye. Vwala. Sa te yon ti jan fristran. Ou konprann? Jiska jounen jodi a, m pa janm pale avèk li. Ok. Ou konprann? Paske fanmi w konnen m, m grandi nan men w, ou di ke ou pa konnen m. Sa te trè, trè biza. Li nan tèt mwen jis kounya. E ou swete retounen kot misye? Non, jamè. Menm lè m wè l, m p ap salye l. Poukisa? Paske l pa t konnen m. Ou pa konnen l kounya? Non. M pa bezwen konnen l tou. Ok. Se etonan, men rakonte nou kòman ou pral kwaze avèk des amis tankou Duckens Nazon. Ah, enteresan. M panse Duckens kanpe an frè, an zanmi pou ou, paske m ap gade nan dokimantè w la kote misye ap pale de ou, epi l ap di kòman on jèn kapab pran w kòm modèl, etsetera. Pale nou de pakou w avèk. Bon, nòmalman, chak zanmi m mwen gen yon pakou ki enteresan e ki pa twò diferan de, istwa yo pa twò diferan. Nazon, se yon moman li te ekri sou Instagram li, m te apèn gen Instagram. Li bezwen yon grafis, men fòk li ayisyen. Mwen menm se yon moun ki oze anpil, m p ap ba w manti. Wè si yo di vin fè yon elikoptè la, m mèt pa konn anyen, m ap patisipe. You never know, paske mwen menm m toujou di m gen talan. Ok, e la m ap striktire talan m. Pi, m ekri l, sa m fè, m fè yon ti pòtfolyo, m voye yon email pou li. M screen, m voye yon, mwen screen email lan, mwen voye ba li an, m vin gen imaj an JPEG, m voye l pou li sou Instagram. La m di, si w bezwen, ou mèt kontakte m nan nimewo sa. M ap voye big up bay Pascal. Pascal Ben Marley. Ok. Ki li menm tou nan epòk la li te fè menm bagay la. Se resaman l ap di m sa. Ok. Epi, misye Nazon ekri m. Li di, an Ayiti w ye? M di wi. Li di, ou menm ki fè sa yo? M di l wi. Li di, m ap rele w. Li vin rele m nan 2 zè di maten. Paske li te an Frans. Lè l rele m, m pran apèl li, li di, o, ou pa dòmi ou menm? M di, m pa kwè m ka dòmi non. Li di, poukisa? Li di, poukisa? M di, m gen gran rèv. Li di, ban m video call ou. Li video call mwen, nou tonbe pale epi tou men kijan nou vin frè. Li pa t ap antre Ayiti, li antre Ayiti espesyalman pou l te ka vin wè m. Nan peryòd la, li te desann nan otèl ki rele Sèv Otèl. Ok. Ok, li desann, li vin wè m. Lè li vin wè m, epi li di, ah, m ap moute nan yon lòt otèl ki nan Petyonvil. M gon zanmi m ki rele Patricia ki pran machin li ki moute avè m. Li chita, li pale avèk mwen. Li di, kisa w bezwen? Kijan m ka ede w? M di, men kijan? Misye di, ok, apati de jodi a, ou se frè m. Li te gen 24 an nan epòk lan li menm. Li di, ou se ti frè m. M adopte w kòm ti frè. E vrèman vre, li kenbe pwomès li, paske li peye plizyè kou pou mwen. Li te menm vle fè yon fason m t al an Frans. Se akoz de Covid ki fè n pa t ale. Paske m te sipoze ale nan yon lekòl ki an Frans, grafik. E avèk, gen lòt zanmi, gen Freedom, gen Madam Angelica, Madam Chrisnette, gen tout gen tant d'autres, gen Mika, Marie Mika, gen Myrtil, gen Laurie, gen tout moun nan staff mwen an, Steve. Sa vle di moun ki nan antouraj mwen yo, se toujou de moun ki renmen m, tu vois. Moun yo tèlman renmen m, yo kwè nan pwojè yo plis pase m. Ou konprann? Se egzakteman. Tankou Nazon se te premye moun e ki te vèse lajan nan pou te ka fè nou, pou te ka ale pi lwen nan konkou lan. Vwala. Se egzak, se relasyon sa m gen avèk yo. Èske w gen yon leson w tire de pakou sa, sètadi monte sou Instagram, yon pòs, yon selebrite fè, ki leson w tire de sa? E se ke depi ou vle yon bagay, ou fè l, oze. Oze. Ou konprann? Ou mèt oze, ou pa janm konnen. Paske lè w oze, ou pa gen anyen pou pèdi. Ou konprann? Ale, men oze nan sans pozitif. Sa se leson sa m aprann. Se menm leson sa m aprann tou nan konkou lan. E si m ta montre w echanj imel mwen avèk moun nan konkou yo, ou t ap di, w ap di kèt. Ok, sa k pase? Èske se kwè w pa kwè nan tèt ou? Oubyen èske se twò twò kwè nan tèt ou? Ou konprann? Oze, m se yon moun ki oze. Depi m panse l, m oze. Depi ide m pase sou li, m fè l. Merci pour cette vérité. Est-ce que ou retni que un gagnant n'est pas celui qui n'échoue jamais, mais celui qui continue à se lever? Exact. Leson, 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 leson. Kòman ou ka eksplike sa ou menm? Ok, m pran egzanp mwen menm. Se premye konkou m ale. Ok, m ap pran egzanp sa. Se premye konkou m ale nan vi pa m, nan tout vi m. Ok, men lekòl m pa t janm fò lekòl. Lekòl, m te toujou bat pou m fè mwayèn jeneral la. M pa t bay tout tan m lekòl, jamè. M se nèg k ap fè mwayèn 6, 5, ok. Men lè w al gade nòt enfòmatik mwen, ou wè m fè 9, 10. 10 sou 10, 9, 9 sou 10, ok. M te plis konsakre tan m ansanm avèk sa. Echèk, m pa konsidere yo kòm echèk. Tankou, m toujou konsidere yo kòm de leson, kòman pou m fè l mye. Ok? Alò, m pral pran egzanp, an 2021, lè m enskri sou platfòm nan, yo pa t janm aksepte m pou mwen te ka patisipe nan konkou lan. M te ka konsidere l kòm yon echèk, men lè m gade de pakou m de 2021 a 2025, nan dizay, ou konprann? Se yon bagay tèt chaje. Se yon bagay tèt chaje. Mwen oze di sa. Se ke mwen te nan yon nivo ke m te panse m te wo, epi tou manti, ditou pa. Se konkou lan ki pwouve m sa. Li pwouve m sa, se paske nòmalman lè m gade m wè gen yon gran mesye ke mwen salye l, se yon gran dizaynè chinwa ki loreya dè loreya, ok, k ap travay pou yon gwo mak ki rele Yankou. Lè m gade m wè, nan pa lontan m pral chita menm kote avèk misye. Pa ti istwa non, gade. Se yon nèg, misye tèlman Misye se yon dieu li nan design pou ekip moun. M pral ale pi lwen avèk ou. Kòman misye rele? Nòmalman, m pa kwè m gen dwa pou m site non l. Ok. Ou konprann? Ok. Men misye, ou konprann, vwala. Ok, vwala. Men, paske definitiv, yo poko afiche loreya yo vrèman. Ok. Yo voye pa email. Men gon gran designer bèlj, ke m ka site non l la. Joassin. Ok. An desanm, misye ekri m, misye di mwen gen full talan. Desanm 2024. Resaman la, misye monte sou Instagram mwen, li like kote mwen poste winner a, li di mwen te di w sa. Se pa yon ti bagay piti non. Misye se yon gran designer bèlj. Misye nèg k ap travay pou Nike, travay pou yon ekip gwo konpayi. A di m di ok. Nivo a ogmante. Li te di m sa an desanm, jounen jodi a li ekri m ankò. Li di m sa. Li di l te di m sa. Bon, brother, e franchman, man, m vle tou panche sou sa. Toi qui évolues dans le domaine de design, est-ce que tu vois le monde changer à travers l'innovation? Wi, se sa m toujou ap preche. Ban m di nou. Jounen jodi a, ou gen computer sa nan men w. Li pa t konsa alepòk. Se yon moun ki te reflechi l. Vwala. Se yon designer endistriyèl, se yon enfòmatisyen, se te yon vizyonè, se yon sòt de vizyonè ki vini fè sa. Ki inove sa. Jounen jodi a, ou avèk telefòn ou, nou tout gen yon webcam nan telefòn nou entegre. M sonje an 2003, Se te yon gwo bout kamera ki te sou tèt computer yo. Pa gen sa. Jounen jodi a, avyon, e jwèt li ye pou nou. Transpò, e bagay ki pi fasil nan mond lan kounye a. Gras a kisa? Inovasyon, teknoloji. Jounen jodi a, an nou di ke gen de limyè, depi w fè, li etenn. Ou konprann? Ann pran jounen jodi a, gen de se de gadget nèg yo fè ki trè enteresan. Se kisa? Inovasyon, paske lòm nan an swa li aple pou li evolye. Men evolisyon sa pa ka fèt san design. Ditou. Ou bezwen design nan tout bagay. Pa gen anyen ou pral fè lè ou pa bezwen design. E designer an li tèlman vas, yo pran architecture lan, yo mete l anndan l kounya. Lè yon nèg se yon designer, ou ka yon architect. Lè yon nèg se yon designer, ou ka yon graphiste. Lè yon nèg se yon designer, ou ka yon designer industriel. Lè yon nèg se yon designer, ou ka yon designer, ou ka yon UX design. Li vast. Ou konprann? Ok. Voilà. Design se premye chwa pwofesyonèl ou? Premye chwa. Ou tou rete ladan l? Wi. Kisa w ka di avèk yon moun, avan m tonbe nan yon kesyon pou m fè swit avèk kesyon avan, kisa w ka di avèk yon jèn jodi a ki ap fè 5, 6, 7, 8, 10 bagay an menm tan? Non, m ta di aprann konn sa w ye anvan. Aprann konn tèt ou. Paske si w ap fè 5, 10 bagay, ou pako konn kiyès ou ye. Paske w ap fè l se pou fè sosyete a plezi. W ap fè l se pou gen tit. Aprann konn kiyès ou ye. Paske men m pa t janm chwazi lòt bagay. Design. Depi w piti? Depi m piti. Se yon bagay m renmen. E m ap salye defen grann mwen, paske se li menm ki te pote premye kaye desen m pou mwen, paske li se yon koutiryè. E defen granpè m, papa manman m, se te yon designer endistriyèl li te ye, se yon mekanisyen li te ye tou, an menm tan. Se yon bagay ki ine. Pour toi, c'est quoi le vrai pouvoir de l'innovation? Ouf, chanjman. E ekonomi stab, stabilite ekonomik. Vwala. Se sa nou lemonn ap chache. Vin apre pouvwa. Wè. Depi ou ka inove, ou gen pouvwa. Ou gen pouvwa kisa ou konnen? Ou gen pouvwa de changer le monde. Ann pran egzanp. Tu as le pouvoir de changer le monde. Exactement, Elon Musk. Jounen jodi a, se paske l ap inove. Men ki fè l pè Lachin, se paske Lachin ap inove tou. Se yon bagay ki senp. Nou menm yo pa ba nou enpòtans pou kisa ou konnen? Paske nou p ap inove. Le jou nou kòmanse inove, n ap yon istwa. Inovasyon. Inovasyon fè w kisa? Li fè w gen sa ki rele done. Paske depi w ap reflechi, w ap kreye done. Ann pran egzanp jounen jodi a la. M se yon nèg ki gen nenpòt 10 000 done ayisyen nan men m wi. Sètadi, pi klè pou moun yo. 10 000 done. Sa vle di enfòmasyon ayisyen. Paske gon bagay ki rele etid de mache. Bagay tèt chaje. M gen 10 000 done, sa vle di mwen gen 10 000 ayisyen ke m ka kontakte pandan mwen avèk ou la. Men ou menm ou ka gen 50 000 moun k ap swiv ou sou Instagram, ou pa ka kontakte yo. Ann fè trè atansyon. Done an, m gen email yo, m gen nimewo telefòn yo. Ka rele, bonswa, kòman w ye, ou anfòm, men tèl bagay. E Digicel se nan sa li fò, Natcom, tout sa yo. Li enpòtan pou moun konnen ke inovasyon, wè lè w ap, wè le jou Ayiti ap endistriyalize, lemonn pral wè l yon lòt jan. M klè. Sa m toujou di, nèg tankou Jeff Bezos, tout nèg sa yo, yo pa plis pase nou. On sèl bagay yo fè, yo chwazi yon branch, yon branch, yo avanse avèk li, yo inove. Ann pran egzanp, mwen menm se yon nèg ki plen solisyon avèk prèske tout pwoblèm Ayiti ap travèse la. M pa di se mwen menm ki bwat solisyon an. M pa bwat solisyon, men m gen solisyon avèk anpil pwoblèm. E m gen solisyon k ap kreye lajan. M gen solisyon la k ka fè tout ti jèn ayisyen pandan bidjè nasyonal lan pou lajenès ayisyèn 0.5 pousan, gen kòb nan pòch yo. Paske, se yon senp bagay li ye. Refleksyon. Paske lekòl pa montre nou sa. Nou klè sou sa. Se sa fè m te toujou di m pa t janm fò lekòl. Paske men m p ap gen tan pou m al fè bouraj de crâne nan. M pa gen tan pou sa. Ou pa t kwè nan sa? Non, ditou pa. M pa renmen etidye. Woy! Pa pale m de etidye. Men matematik la ap vin la, fizik la ap vin la, m ap chita, m ap aprann, m ap konprann. Pa di m etidye. Donk, sou pant sa a, w ap voye yon mesaj M pa di lòt moun fè l non. Sistèm edikatif ayisyen an, nan sans sa a. Se yon bagay ki sipoze manyen, remanyen nèt, remanyen. Timoun nan pa ka rive nan reto bloke l. Timoun nan pa ka rive nan filo bloke l. Li pa bon, se yon bagay yo sipoze remanyen. E pa tout moun ki kapab etidye. Men, e pa tout moun ki kapab aprann menm jan. Ou ka fò lekòl, men ou pa ka avanse nan lavi an. Sistèm edikasyon nasyonal lan, e ministè de l'éducation nationale sipoze chanje metòd y ap aprann nou. Poukisa ou bloke m nan reto, ou bloke m nan segonn? Poukisa? Pou fè kisa? Ou pral vin otomatikman fè m vin santi m sòt. E pa vre. Ou gon talan. Men egzakteman. Ann avanse. Ok, m pa ka fò nan matematik, m pa ka fò nan fizik, m pa ka fò nan chimi. M pa di ke pou fè l menm jan Etazini Damerik, men retire sistèm FIC a, li pa bon. Pandan n ap pale de sa, ki mwayèn ou te fè lekòl ou pa t fyè de li? Mwen menm, mwayèn 4. Men m pa t pa fyè non. M te sèlman konnen m pa t pase. M te just konnen m pa t pase. Men li pa t ni ban m pwoblèm, ni pa ban m pwoblèm. M sèlman konnen, ok, m ap bat pou m fè mwayèn jeneral la. Bon, nou gon komedyen la k rele Big Show, misye fon 4. Wi, se yon komedyen mwen renmen anpil. Yè m ap pale de li. M pa renmen TikTok, men m gade misye anpil. Sa k fè sa? M pa renmen, e pa TikTok an swa m pa renmen. Sa w renmen nan misye? A m renmen misye just natirèl, yo. Misye just apa. Lè w di misye apa, w ap pale de talan misye. Tankou gen, kòman li rele ankò? JBB Fun. Wi, JBB Fun. Ke m renmen anpil, gen Big Show. M plis renmen l ke JBB. Si w ap klase, bon, m plis renmen l ke JBB. W ap fè m ouvri yon lòt parantèz, paske rapidman m ap tounen nan sa wi, si w ap klase 5. Komedyen? Ok, 3 meyè komedyen nan moman an. Nan moman an, Big Show. An twazyèm, premye? An premye. Mwen renmen JBB. M pa konn lòt yo vrèman, men m ka di ke. Gon yon nèg ki rele Kantav K, ou konn misye? Non, Kantav, m apresye Kantav. Men Kantav li, ok, Gaël Bien-Aimé. Oh, ok. Vwala, pou mwen, pou mwen. Super. Wi. Men Kantav, Kantav mwen mete l an katriyèm. Mwen renmen l anpil. Big Show di, m cho, m cho! Wi. Wi, men an Ayiti, nou souvan di lè moun nan li pa pase lekòl, se yon, non, se pa vre, se yon fo pwoblèm li ye. Se yon fo pwoblèm. M ap eksplike w. Mwen menm, m te toujou gen ti pwoblèm familyal. An di, nòt lekòl mwen kòmanse chite vrèman bon chite lè m ap fè segond. Paske manman m malad lè m ap fè segond. Paske manman m te fè sa yo rele plè de li. Manman m te gen yon gwo twou nan do l. Lè m sot lekòl, mwen manman m kouche. Pwofesè pa konn sa k ap pase lakay mwen. E elèv ki sou kote m nan pa konn sa k ap pase lakay mwen. M pa gen pou m eksplike yo tou. Lè mwen te lakay mwen, e sou vant m plane, pafwa m konn antre m pa jwenn manje, m just dòmi. Demen maten m met rad sou mwen m al Anglad. Bon, m site non lekòl la kanmenm. Ok? E aprè, se kisa? Nòmalman, sa gen 10, 15, 10, 11, 12 an kounye a de sela. Ok, èske m, ok, malerezman m pèdi manman m. Men èske jounen jodi a m pa devole vè Bijou? Èske jounen jodi a m pa enspire moun? M pa di lekòl pa enpòtan, lekòl trè enpòtan. Men fòk lekòl ka adapte avèk chak sistèm dentelijans. Egzakteman! Fòk li ka, men ban m di w, tout moun nan lekòl mwen te toujou konnen sa paske m te renmen pran plezi nan sa lontan. Te gen yon vwazen m la, sou kote lakay mwen, depi l chanje kòd wifi l, men m konnen. M te renmen pran plezi m nan klone telefòn elèv yo. Paske nan epòk m ap fè l, yo menm yo pa t konn kijan pou yo fè l. Jounen jodi a l aksesib a tout moun. Men m te konn kijan pou m fè l. M pa t konn fè l sou telefòn, m te konn fè l sou konpitè. E pou sa m te gen tan. M sonje gen yon bon zanmi m ki rele Wilton Luc. So, sa misye te konn fè, chak wikenn, misye fè m vini nan garaj li. Sa w konnen, l ap fè m antre enfòmasyon. Li menm li se yon mekanisyen, li pa konn anyen nan teknoloji, men li vle pou m fè l pou li. Misye te wè kote m prale. Ou konprann? Èske lekòl lan te adapte pou sa? Lekòl lan matematik, fizik, chimi la bò. Konsa, men e pa sa ki enterese m. Fòk yo kòmanse chanje sa. E pa tout timoun ki ka aprann menm jan. Donk mwen menm lakay mwen, lakay grann mwen, m gen ti sè m, m gen 2 ti sè, youn ap fè filo, youn ap fè setyèm. M gen yon ti kouzen ki gen menm laj avèk dènye a. Ti kouzen m nan pi entèlijan ke toulède. Men toulède medam yo fò lekòl. Wè bagay ki manyèl lan? Woo! Pach pach. Wè jeu vidéo, misye fò anpil nan jeu vidéo. Jeu vidéo l ap bay pwoblèm nan, l ap demonte l, l ap ranje l. Je te jure. Men 2 ti sè m yo p ap ka fè sa. M toujou di lakay la, misye pi entèlijan ke tou lè 2 medam yo. Yo pa janm kwè m. Y ap wè sa pi devan. Ok. Kòman w viv inovasyon nan kotidyen w menm? Ay, se tankou fiyanse m lan. Tèlman m renmen sa. Paske chak jou mwen ap li dokiman. Donk, ou fiyanse? Of course, avèk Keisha. E sosyete Dope Design se pou mwen avèk li. Ok. Wi. Elle est designer aussi? Non. Li etidye kosmetoloji, apre sa li te kòmanse nan an medsin. Ok. Men aktyèlman la, li Ozetazini. Wè, paske se yon bagay mwen, chak jou m ap li de dokiman sou li. Chak jou Bondye mete. M konn pran ta 4 è di maten, m pran tan m pa dòmi. Kyèt, m pran tan, sa w konnen m fè? M pran konpitè, m pataje entènèt avèk li. M al gade kisa Elon Musk ap fè. M al gade kisa k ap fèt nan mond lan. Dayè, m abòne avèk plizyè sit pou sa, espesifikman. M peye abònman chak mwa. Paske fòk mwen gen enfòmasyon pou m wè ki bò m prale. Superbe. E ou panse ke jodi a, jèn yo ta dwe bay, anfèt, yo gen de bon outi pou ke yo fè inovasyon nan mond lan? Non, nan mond lan, wi, nan mond lan. Men an Ayiti, ditou pa. An Ayiti, nou pa genyen teknoloji pou sa. Men, sa se yon fo pwoblèm. Rezon fè m di fo pwoblèm. Se paske si ou vle fè yon bagay, w ap fè l. Pwoblèm nou gen an Ayiti, nou pa gen yon kote ke nou ka jwenn finansman pou pwojè nou yo. Nou pa gen enkibatè ki la pou ede nou avanse. Nou konprann? Se sa fè nou di se yon fo pwoblèm. An nou di, pa egzanp, yon nèg ou bezwen fè yon machin an Ayiti. Wi, ou pral fè menm jan avèk Lèzetazini Damerik, ou pral frape pòt yon lòt peyi pou fè motè a la, pou fè chasi a tèl kote, eksetera. Men èske nou gen yon izin dasanblaj an Ayiti? Nou pa genyen l. Sa vle di deja fò nou fè l. Ou konprann? Si w gon ti, ou gon pwojè la, an pran egzanp Krik Krak de mesye, m bliye non l, papa Zacharie Rivaud. Nèg sa yo fè l an Chin. Yo vin vann li an Ayiti. Ou konprann? Pale de kisa la? Krik Krak. Telefòn Krik Krak. An pran egzanp Surtab. Kisa yo fè? Yo asanble epi bay yo an Ayiti. Ou sonje lontan, Digicel te konn vin avèk de seri de ti telefòn? Wi. Yo, se sa yo fè. Yo asanble l an Ayiti. Men jounen jodi a, si ke nou kòmanse endistriyalize peyi a, w ap wè jèn sa yo jounen jodi a, yo pral pran inovasyon tankou pastan. Wi, se si. Se Leta, jwèt pou Leta, jwèt pou nou menm lajenès. Donk, si gon demann w ap fè a Leta jodi a, se endistriyalize Ayiti. Wi. Paske se li, se paske peyi an pa gen travay. Si peyi an nou te vle endistriyalize l, pa t ap gen bandi isit la jounen jodi a la. T ap genyen l wi, men l pa t ap konsa. Sa vle di, depi w ap endistriyalize peyi a, w ap kreye anplwa. Nou konprann? Nou pa gen izin sik. Ki izin serye nou gen an Ayiti? E nou plen teren k ap gaspiye, peyi a mal konstwi. Nou klè? Si ke Leta pran responsablite l, olye pou yo mete 4 milyon dola nan kanaval, m pa di kanaval pa enpòtan paske se kilti n ap vann. Mete 4 milyon dola sa, ok. Ou konnen gen izin ka, ou konnen gen izin w ap bezwen la sèlman pou fè pa egzanp e, kòman yo di sa, lwil e, lwil risen, 2 milyon dola ap ba w l, e ki ka kreye omwen 100 anplwa. Mwen gen yon zanmi m ki pèdi yon izin konsa, Pyènye, a 2 milyon dola. Li kreye 100 anplwa. Ok. Se anplwa dirèk ou endirèk? Dirèk e endirèk. Ok. Ou konprann? Ok. An nou di kounye a la, avèk 4 milyon dola, ou ta fè 2 izin konsa. E 200 moun, wi, ou bay anplwa. 200 moun, plis ke 400, 500 bouch, wi. Ki manje. Paske chak moun omwen, yo gen 2 moun sou kont yo. Ok. A di 400, 500 moun sa yo menm, yo pa pral nan bandi, non. Yo konnen chak lè yo antre sot lekòl, lè yo ouvri yon bagay, y ap jwenn yon bagay, wi. Menm yon pate y ap jwenn, wi. Ou konprann? M panse se la pou n ale. Se vè la pou n ale, epi tou n ap wè istwa, w ap wè kantite moun k ap kòmanse pa fè sa ki negatif yo ankò. Tout moun ap plenyen pou yon sèl bagay. Menm avè w jan ka di n ap plenyen pou menm bagay ke lòt moun y ap plenyen. Pou lòt moun k ap plenyen. Paske kisa, ah, pa gen travay, pa gen anyen. Ou konprann? Se Leta fè sa l ap. E menm moun ki gen kòb yo plenyen nan menm nivo, e menm pire ke ou. Gen moun ki di ke linovasyon se pa jis yon aplikasyon, se pa yon wobo, c'est un état d'esprit. Èske w pataje avi sa? Klè. 50 milya pwen milya a lenfini. Dakò. Kòman w ka jistifye sa? Se yon eta despri li ye. Ban m eksplike w. Èske w konn si otomatikman ke w panse w ka fè, ou ka inove? Ok, ban m pran egzanp. Sa se bidon, right? Nou pa fè reklam. Sa se bidon. Ok? Nan lespri w la, kisa, ok, kisa ou panse ou ka mete ladan pou ki rann ou plezi? Pou ki tankou fè l estetikman palan? Oubyen pou ki vin yon valè ajoute? Ok, ou pa konnen. Wi, m pa konnen. Ou pa konnen. Ok, mwen, mwen tankou yon designer. Mwen menm la, kenbe l konsa sèlman, li enève m, kenbe l konsa enève m. La sèlman, m kapab fè sòti yon manch. Ou foure men w. Klè. Exact, exact. Epi tou pou m bwè l. Exactly. Eta despri li ye, frè. Wi, je suis d'accord. E, bon, ban m eseye pataje yon ti, rapidman, yon ti ilistrasyon. Genyen yon zòn kote pa t gen dlo pou vwazen, sitwayen yo bwè. Epi plizyè moun k al chache kay, te gen kay nan zòn nan, de, vrèman de bèl kay. Epi, anpil moun ki vin nan zòn nan di yo p ap rete paske zòn nan pa gen dlo pou moun bwè. Epi, gon koup de jèn ki te kwè nan inovasyon, ki trè antreprenè. Lè yo rive, yo jwenn ke pwoblèm k ap bay, anfèt, pwoblèm k ap bay pwoblèm nan, se yon opòtinite pou yo. Klè. At the end of the day, yo chwazi mete, yo se premye moun ki mete yon sistèm k ap vann dlo nan zòn nan. Klè. E k ap distribiye dlo avèk lòt zòn avwazinant. Pandan ke tout moun t ap kouri pou zòn nan paske l pa gen dlo pou moun bwè. Sa ki sa l ye? Sa inovasyon. An nou di, nou p ap di inovasyon non, sa se de moun k ap chache opòtinite. Ok. Depi w se yon nèg k ap chache, depi w se yon nèg ki inova, depi w se yon inovatè, Opòtinite ap Wa! Ban m ba w. M ba yon jèn gason yon konsèy. Misye nan sa k rele call center. Misye yon nèg ki trè pwòch mwen. M di misye, mwen menm pèsonèlman, men ki konsèy m ka ba w. Gad nan zòn lakay ou, jounen jodi a nou tout an Ayiti, nou prèske gen menm pwoblèm nan, se pwoblèm enèji. M di l si gen 20 kay. Nan 20 kay la gen 2 sèlman ki ka gon pano solè. E nan 2 an, se youn ki ka ba l 24 sou 24. M di, mete avèk gwoup zanmi w, rive nan yon mezon la, ki vann dèlko, epi jeneratris yo, ok, kreye yon pwojè. Mete gaz, fon sistèm pou pataje kouran avèk 20 kay sa yo. Ou tou di moun sa yo, ou regilarize kouran tou, tout bagay nèt. Ok, ou di moun sa peye, admeton pwojè a koute w 8000 dola o total pou fè l, ameriken. Ou p ap jwenn 8000 dola la atè non, ou va chache envestisè. Se si. An nou di, pwojè a koute w 8000 dola, e n ap mande chak moun sa yo, chak mwa pou yo bay 100 dola ameriken. 100 dola ameriken, an fè de 13 000 konbyen goud. Ok, pou kouran. Ou bon di moun sa yo bay 10 000 goud pou kouran. 20 kay. Ok? An nou di klèman nan 2 zan, ou bay 20 kay sa yo kouran. Nan 2 zan, gon lajan k ap rantre vin jwenn ou. Ou fè kòb la. Bon mwen, ann fè kalkil la. 8000 dola ameriken jounen jodi a, avèk to 130 goud. 8000 miltipliye pa 130 goud, li ba ou 1 milyon 40 goud. 1 milyon 400 goud e 400 mil goud. Kounye a la, si nou di chak moun bay 10 000 goud, ou miltipliye pa 20 kay, li bay 200 000 goud pou yon mwa. Ou miltipliye pa 24 mwa. Nan 2 mwa, nan 2 zan. Ou fè kòb ou a. Ou fè 4 milyon goud, wi. 4 milyon 800 mil goud. Wi. Non, non. Ou konnen, ap gen taks pou peye, tout bagay sa yo. Ok? Ou di ou fè 4 milyon goud, wi. Ou fè kòb ou, wi. Ou fè kòb jeneratris lan, wi. Ou fè kòb jeneratris, kòb ou te envesti, ou fè l. E m panse ke gon jèn antreprenè ki te di yon bagay, misye di, Ayiti tèlman gen pwoblèm, se vrèman yon teren fètil pou ke yon jèn ta Ta rich. Ta rich. Mentnan, nou yon sitiyasyon kote tout bagay pa an favè nou. Èske ou panse sa posib? Nou mete tout bagay pa an favè nou paske tout sa k ap fèt yo la an favè nou, frè. Poukisa nèg ki ap vann bal yo mete l an favè yo? Nèg k ap vann zam yo mete l an favè yo? E nou menm kounye a nou pral fè yon bagay ki pozitif. Li klè wi. Tout moun bezwen solisyon nan pwoblèm, nan pwoblèm sa yo la. Ann pran egzanp, moun k ap itilize gaz yo. Konbyen nan yo, nan mikwosant yo, ki konn konbyen moun ki vin achte nan men yo la? Rive kote yo, nan yon baz de done de kliyan yo gen, yo pa kapab. Y ap di, a, te gen yon ti madanm la, ti madanm sa konn vin achte. Ou konprann? Paske se apati de done ke ou ka chache solisyon. Se apati de done ou ka fè, li klè wi. Nou pa konn konbyen moun k ap deplase pa jou kite zòn yo. Lè moun sa ale nan yon kan, pou kounya, ou menm antanke yon ti jèn, poukisa nou menm ki nan medsin, ki nan katriyèm ane oubyen twazyèm ane, nou pa met tèt nou ansanm, nou kreye yon klinik mobil, nou al kot moun sa yo, nou pran enfòmasyon sou yo, nou kreye baz de done, nou konn moun sa gen tèl maladi, tèl maladi, ok, men ki medikaman ke nou ka ba li? Moun sa l ap bay 500 goud pa mwa. 500 goud pa mwa. Ok, nou 4 jèn, nou met ansanm, nou fè l ale. Admettons, nan sèlman yon kan, gen 300 moun nan yon kan. Kisa k pase? Opòtinite kreye, wi. Ou al pote èd ou ba yo, ou fè yo peye pou sa. Ou bay 500 goud, se peu de chòz pou kounya. Ok? Pou yon mwa, chak moun, moun nan gen yon ti kat nan men l. Konbyen nan nou k fè l? Konbyen nan nou menm jèn gason la avèk jèn fi, moun sa yo ki deplase al nan kan yo, konbyen nan nou ki ba yon sèvis dlo potab? Sa se opòtinite yo ye, frè. E pa paske m pa fè l non. Mwen m pa fè l paske nòmalman aktyèlman la m twò okipe avèk e bagay konkou lan. J'ai une question. Pa gon moman nan vi w ke reyalite Ayiti fè w remete domèn design nan an kesyon? Wi, sa te rive. Sa te rive e m pa kwè sa ap rive ankò. Poukisa? Paske nòmalman m vin rann kont ke li enpòtan pou m se yon modèl nan sosyete a pou kèk jèn. Men être un modèle pa ap epanye w de enjistis sosyal, li p ap epanye w de enstabilite politik. Reyalite a se sa l ye, se Ayiti. Ayiti fèt de sa. Se sa ki rele Ayiti. De pwoblèm de diskriminasyon, pwoblèm de ensekirite, pwoblèm de jistis, tou sa. Se Ayiti li an swa. Ayiti te konsa, li te toujou ye depi lontan. Depi avan Desalin, depi avan Ayiti Ayiti. E te toujou konsa li te ye sou tè sa. Èske mwen menm mwen ka chanje l? M pa kwè mwen sèlman ka chanje sistèm sa. Ok. Vwala. Wi, an gwo se sa. Sa w ka di avèk yon jèn ki panse ke envesti an Ayiti, sètadi envesti entelijans, envesti kòb, envesti sakrifis an Ayiti kapab sèvi yon fren ak destine yo? On fren ak destine yo. Monchè, m gon zanmi ke m salye l, li rele Dorivil Franch Lalane. Misye, ane pase, non, ane pase anwo avèk tout ane pase, misye te pran desizyon pou li fè yon mikwo sant de gaz pwopàn nan Dèlma 60. M te twouve misye fou. Pou m di nèg y ap pran teritwa konsa misye pral fè l. M te twouve l fou. Men lè m pran konsyans, m wè misye, se èd li l pote bay popilasyon an. Pa kite pwoblèm Ayiti a di w pa ka fè anyen frè. Pa kite sa paske se Ayiti ap toujou egziste ou menm ou gen pou pa egziste, se kòman ou pral kite mak ou nan sosyete a. Si jodi a m ta rele w ambassadeur de l'innovation en Haïti, piske w pami rare jèn ki rive fè sa ou fè a, menm si m poko rive sou li, paske nou pral pale de li nan yon pati nan emisyon an, e ki fè fyète peyi a a lechèl entènasyonal, e ou t ap di kisa avèk misyon kòm reprezantan de, kòm ambassadeur de l'innovation en Haïti? Bon, e dabò, dabò se yon gwo tit, se yon gwo tit li ye, e deja gen Mac Belo ki la, gen Makani Boucicaut et tant d'autres, ou konprann? Je pense que ce sont des autres ambassadeurs de l'innovation, donc on a besoin de beaucoup plus. Exactement. E bon, se deja fè pati de mesye sa yo, se deja yon, se yon grand chose pou mwen. Bon, misyon m pou yo, pou la jenès ayisyèn antanke anbasadè de l'innovation en Haïti, se chita avèk chak moun nan leta ayisyen fè yo konprann ke, klèman, m ap di sa, se chita avèk chak minis sa yo, pou m fè yo konprann klèman ke nou bezwen endistriyalize peyi a. Peyi an bezwen sa. Mesye dam, gen lajan, ann avanse. Mwen menm mwen gen pwojè, m chita pale avèk yo. Yo konn, mwen chita pale avèk yo, ok? Yo konnen sa. Yo konnen sa. Men, gon bagay tou ki di, lè w prezidan w a konprann, m konn sa tou. M konprann, lè w nan pozisyon yo a konprann. Minis yo, m konnen ke bagay yo pa fasil pou nou. Pou nou chan, pou nou debouche yon lajan nan leta, pou nou fè yon bagay, mwen konnen l trè difisil. Ok, paske se ansanm, se yon anchènman li ye. Ok, men, si nou nan konsèy dè minis yo pale de sa. Nan konsèy dè minis yo pale de 0.5 pousan lajenès ayisyèn nan ki pou 3 antite anndan MJSAC, ki pou 1 jenès, 2, spò, 3, aksyon sivik. Li pa posib. Nou reprezante prèske 65 pousan. Lajenès ayisyèn reprezante 65 pousan nan popilasyon ayisyèn nan pou 0.5 pousan pou nou. Kisa yo di n la? Ministè yo, mwen vle nan konsèy dè minis pou nou chita pale sou sitiyasyon de la jenès ayisyèn. Mwen menm pèsonèlman, mwen pran angajman pou m di sa. Li pa posib. Je suis d'accord. Li pa posib. Li pa posib. Mwen menm, gen de minis ke m pale ansanm avèk yo, mwen wè ke yo gen anvi fè, men pa gen lajan. E gen lajan nan peyi an. Bon, se enpak politik sou vi sosyal e ekonomik. Vwala. E menm inovasyon, sa ki sèvi fren a linovasyon. Donk, an nou gade yon kote ki osi enpòtan pou anpil jèn k ap tande w jodi a, kòm jèn enfliyan, kòm modèl, paske la, a gen asòti de la, e m panse nan kominote a anpil jèn renmen w. E èske w sonje a ki moman klèman ou konprann ke ou gen yon apèl pou w rive kreye enpak an Ayiti? Wi, e egzakteman, se te an 2023, nan peryòd ke mwen konsantre sou fè pwojè velo elektrik mwen an, gen yon jèn ki ekri m ki di m, monchè m te gen yon pwojè, ou enspire m pou m reyalize l. E kèk tan aprè, misye ekri m, li di m, men pwojè a. Se yon mont. M di a ok. Donk ou reveye yon, ou rann yon espri eveye. Vwala. E sa fè nan aktivite 29 mas lan m te di tout lajenès ayisyèn sa. Retire vye kaye pwojè ke n te gen pran pousyè yo, ann avanse. Mwen menm, aktivite 29 mas lan, m rele l Ayibobo pou Ayiti, pou ki rezon? Se yon mouvman li ye, se yon mouvman, e m te pale avèk prezidan de la jenès lan, Stéphanie Sophie Louis, sou sa. Se yon mouvman li ye. Ayibobo se pa mistik, Ayibobo se amèn, se mèsi, se tout sa w vle di. Ok, Ayibobo pou Ayiti. Frè, nou fatige, nou bouke. An nou fon kolaborasyon ansanm la jenès ayisyèn. Se nou pou fèl. Majorite nèg ki avèk zam yo la, se kisa yo ye? Yon ekip jèn wi, menm jan avèm avèw wi. Menm pi piti ke mwen tou wi. Nou bouke, nou bouke. Objektif la se kisa li ye? Se chache yon antant pou nou kapab chita pale ansanm nou menm la jenès ayisyèn pou nou avanse. Mwen, m pa vle moun sèlman wè m antanke yon designer. Paske se pa sa li ye. Mwen gen yon misyon. Misyon m se kisa li ye? Se ede la jenès ayisyèn ann vanse. Ann jwenn des incubateurs à l'extérieur. Pa egzanp, le Canada, gen Centech, gen tant d'autres. Gen inkibatè ki nan le Nord la, pi gran inkibatè. Ann fè kolaborasyon ansanm avèk yo. Ok? Ou gen yon pwojè, ann avanse. An nou kreye, an nou kreye kisa? Se yon bagay ki senp. Se kisa li ye? Ok, la nou genyen la jenès ayisyèn, la nou genyen, an nou di yon antite X ke nou kreye, la nou gen Orbit. Ou bezwen kreye pwojè sa? Ok? Ou bezwen fè yon tenis? Ok? Olye ou pase kote Orbit lan, ou al kote antite a. Antite an di, ok, pa gen pwoblèm. Nou pral chache lajan nan men lajenès. Men Orbit lan, BRH. Ok? An nou di BRH se Orbit lan. Konbyen kòb ou bezwen? Ou bezwen 500 goud pou fè pwojè a. Egzanp. Ok? 500 goud sa, antite a al dèyè l nan men jèn parèy nou. Envesti 10 dola, envesti 15 dola, 20 dola, men sa w ap jwenn aprè 1 an. Kiyès ki Orbit lan? BRH. Lajan sa pase pa BRH. BRH kontwole lajan an. Li ba nou akonpanyman. BRH, ok, atravè de antite sa, antite sa li menm li ale, l al chache enkibatè pou enkibe pwojè a. Mete w nan ekosistèm. Se sa pou fè. Li pa lòt bagay. Dakò. E pou Leta push nou. Paske se kisa li ye? Olye w pran 50 pwojè, ou fè 2 gwoup de jèn diferan, ok, pou fè 2 pwojè ki ka solisyone yon pwoblèm jeneral. Olye gen 50 mil pwojè ki pa piti nan, gen twòp ti boutik. Gen twòp depo kola. Ou konprann? Gen twòp sa yo. Se pa sa nou bezwen pou peyi an mache. Nou bezwen plis inovasyon. Men nou bezwen sa. Kòman fè ke nòmalman pou nou peyi parèy, pou ke nòmalman nou gen pwoblèm enèji toujou? Pandan lemond ap panse avèk teknoloji. Sa se pa kwayab sa. Pou edh gen pwoblèm, poukisa ke nou pa ka vin avèk yon lòt konpayi pou bay enèji an Ayiti? Poukisa nou pa ka chanje sa? Poukisa depi nou pale de inovasyon nou pè? Kounye a nou pale de konstwi wout, ouvri wout, kraze kay, nou pè. Bon, se pa Leta ki te di nou mal konstwi. Menm lè Leta pa t pran responsablite, men fò nou kòmanse yon bagay yon lòt jan. M panse dènyè pi grann wout ki te konstwi an Ayiti yo, se te sou Estime. Wi. E. Non, Duvalier. Estime, je crois. Paske m byen kwè gran boulva, wi, tout se Louverture la. Zòn anba yo, bò Bank Santral, se te Estime. E wout de l'aéroport? Wout de l'aéroport. M byen kwè se Duvalier. Duvalier. Wi. Anpil chans se Duvalier. Nou te gon nèg ke sosyete a te kwè ki te trè eklere, ki ta pral fè inovasyon, se te Michel Martelly. Ay, bon, nou pa pale de politik sa la. Domaj. Li pa t gen chans. Li sansib. Ya, men nou di l paske il est éclairé, li fè yon bann tan ap viv Etazini. Fò n kòmanse di verite yo. Men se kisa ki eklere? Eklere se yon, li anndan yon ansanm dabitid nan kotidyen w. Non, eklere se pa paske m vwayaje selon mwen. Se pa paske m vwayaje m eklere pou sa. Se pa paske m fè gwo frekantasyon m eklere pou sa. Eklere se vizyon. Èske se yon vizyonè? Bon, ba se son bòn pwoblematik. Vwala, èske le fè ke mwen di, ok, le fè ke mwen wè sa anvan w, sa vle di m eklere pou sa? Mwen wè l anvan w, men sa vle di m eklere pou. Men gon aspè nan eklere a ki akse sou kòman lespri w Men se sa l ye. deja abitye a frekante yon ansanm de bagay. Sètadi, si mwen abitye frekante des airports internationaux ki gon figi ki trè reprezantativ mondyalman, la mwen nan yon pwosesis kote yo ka di mwen eklere. On nèg ki wè kote tren ap. Banm di w, jounen jodi a mond lan se yon vilaj jan yo di. Se yon vilaj, on klik. Sa w ap di moun nan wè fizikman, m ka wè l pi byen toujou avèk de plan ki tou sou entènèt lan. Ok, je suis d'accord. Sa pa vle di ke moun nan eklere pou. Moun nan ale anvan m, men sa pa vle di ke li eklere pou sa. Ki pi gwo inovasyon ou rive mete an plas nan biznis ou? Bon, aktyèlman la, se, m ap travay sou 3 pwojè. Gen Ayibobo. Ok, paske nòmalman m pa janm pale de teknoloji ki anndan l lan. E sa fè nan konkou lan tou, yo mete m nan pati kache. Trè enpòtan paske mwen an kou pou brevè a. Ok, m jwenn copywriting nan deja pou fòm, pou design, tout sa, ok. E gen yon pwojè ki rele GMF Indicateur, e ki se yon endikatè de nivo de kontwòl de gaz pwopàn, ki kontwole fuit gaz ki anndan kay lan. Ok, tout sa. E pi gen Biker. Biker se yon velo tout teren asistans elektrik ki fè pati de MTB yo, mountain bike, oubyen VTTAE, velo tout teren asistans elektrik, jan m te di an. E ki gen yon sistèm de sante e avèk yon AI ki entegre. Ou konprann? Vwala, se sa. Li gen yon òdinatè de bò, e vwala, tout sa. Ok, welcome with the sneakers today. Nan The Winner Show, anfèt, fanatik yo kapab obsève, jodi an nou gen yon designer nan kay la, se Oliver, Dave Oliver Bijou, ki se yon designer ayisyen ki rive youn nan ganyan yon konkou a lechèl entènasyonal, kote li pote yon mak ki rele Ayibobo. Donk nou vin pote modèl sa a ba w gade pandan nou pote envite a pou ou, s on chanpyon ki nan jenerasyon 99 2000. Donk sa ki vle di ke Ayiti, timoun 2000 yo, y ap reflechi. Donk sa pa vle di ke s on fason pou nou pran egzanp pou n ap kòche timoun n ap finanse pwogram pou yo fè pwogedòp yo, pou n ap inyore jèn ki gen pwojè sa yo. Menm kòb kòm envestisè ou konn lage nan pwogram yo, lage l nan pwojè sa tou. Donk nou pral rapidman pale de Ayibobo. Donk, Dave, kisa Ayibobo a ye e kisa ki pouse Dave bay yon, anfèt, fè de Ayibobo yon mak? Ok. Nòmalman, Ayibobo se yon tenis. Se yon tenis ke mwen patisipe nan konkou entènasyonal ki rele E-Design Award and Competition. Se yon konkou ki fèt an Itali chak ane, ki regwoupe meyè dizaynè atravè lemond. E se yon konkou se premye fwa Ayiti patisipe ladan, paske nan baz de done yo, jamè m pa wè drapo Ayiti. E m te poze kesyon tou. E se yon konkou ki mande yon nivo de konpreyansyon, yon nivo trè avanse nan design. Alò, kreyasyon sa dabò, se te yon tenis ke mwen te vle fè pou Nike, ke mwen te vle soumèt a Nike. Pi nan 9 desanm 2024, lè m monte sou email mwen, mwen wè yon pwopozisyon. èske m ta renmen patisipe nan konkou lan ane sa? Men se yon konkou ki kòmanse an mwa de jen. A note, m jwenn envitasyon kilè? An desanm. M sou platfòm nan depi 2021. Menm kote a, m rele yon zanmi m, misye Duckens Nazon. Men avan, m di grann mwen sa. M tradui bagay la an fransè, m konprann. M fè grann mwen li l, grann mwen konprann. M rele Nazon. M di, brother, sa w panse? Li konprann. Misye di, enben, fonse. M ale, m pran kaye m, vwala. M avanse, epi tou, men tout lè mwen ap reyedite tenis lan, mwen di fòk mwen fè yon bagay ki vrèman pale avèk Ayisyen. Epi, m te gen frè de batèm mwen, ki se kouzen m. Pandan mwen ap fè desen yo, misye ap di m sa w panse pou mete tèl bagay, eksetera. Epi tou, m di, non, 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 nou pa fè tèl bagay. Epi tou, misye di m yon bagay nan lakay la. Epi, m ba l non men m di ayibobo gason m. Misye di m, men mak tenis lan. E misye rele Stevenson, e m salye l. Kounye a, misye di men mak tenis lan. M ale, m moute sou konpitè, m fè de logo avèk kondisip eskolè mwen. M mete sou stati, m di chwazi, yo chwazi, tou sa, epi tou, bon, m chwazi logo a, m chwazi sa. Ok, tout moun te vote sa. Epi tou, m di, ok, m soumèt nan 14. Lè m soumèt, e mwen jwenn yon email, kèk tan aprè, an janvye, ki di ke m pase premye etap. Ok. Jiska prezan pou mwen e blag, ou konprann? Pi, m rele Nazon, m di Nazon, a, monchè, mwen m pase premye etap la, mwen gen de se de moun ki te sou platfòm nan, mwen yo kòmanse ap mete kwa wouj devan yo. Misye di, ok, nou pral fè yon bagay ansanm, frè. M di, kisa? Li di, pou nominasyon an, yo mande, ok, ou ka peye pou nomine ou pa nomine. Travay ou pa gen ase pwa pou fè pati de moun ki nomine yo. Li di, konbyen kòb? Se te 1850 euro konsa, je crois. Li di, ok, m ap peye l. M ba l aksè avèk platfòm nan, li monte, li peye l. Ok, m poze, m ap tann. Fè 2 semèn m ap ret tann rezilta. Sèlman chak lè m monte sou platfòm nan, m wè se moun ki te la k pa la. Ok. Ping! M jwenn mesaj. Email monte, konfimasyon nominasyon. Ou kontan? M kontan. Epi, m di grann mwen sa. Grann mwen kontan, tout moun kontan. Lè m ekri konkou lan, yo vin di m, Men ki jan pou ta genyen. Yon pakèt bagay. Ti kòmanman. Yo pa bay aksè pou moun vote. Se yon manm, se manm jiri an li konpoze de 248 li te ye avan, li 300 konbyen kounye a. Pou dizay mwen pral pase nan men tout moun sa yo. M pa konn ki nòt yo pral ban mwen. Epi, m di ok. Bon, m swiv li an, e aprè, lè m soumèt, nan 30, m soumèt, m pran tout kliche yo, m soumèt. M ekri dokiman an, m tape, tou sa. Epi, nan premye avril, 4 è di maten, paske konkou lan te tou di w sa. Si w fè pa, y ap bay loreya yo, y ap voye di yo sa avan. Si w fè pati de meyè yo, y ap envite w nan yon salon pou vin ekspoze. E malerezman, m pa t al nan salon an. E salon sa a, li konte anpil. Si m t ale, m t ap loreya dè loreya. Sa k pase pou sa w pa t ka ale? Pwoblèm viza. Pwoblèm sa a, nou tout ap travèse la, yo pa t ban nou l atan. Men w te jwenn li kanmenm? Non, nou poko jwenn li. Nou sou wout. Ok, bon. M panse minis lan fè tout sa ki posib pou mwen nan moman la. Pou ekip la. E m pa ale ekspoze, se sof mwen pa al ekspoze. Se sa ki ban m pwoblèm nan. M gentan di ekip la, a, nou fè sa n te ka fè, nou pa al ekspoze, nou pa pami loreya yo. Nou pa pami de loreya. Monchè, jan yo di, Travay la tèlman rive sou jij yo. Nèg yo retire m nan kategori footwear design, nèg yo voye m nan design endistriyèl. Sa vle di tenis sa a, l ap goumen avèk on machin, on moto, on wobo, yo mete m nan kategori, m ap voye, m gen prèv alapui la. Yo retire m nan footwear design, nan kategori tenis parèy yo. Yo mete m nan design endistriyèl, frè. E anplis de sa, mwen pami loreya yo. Mwen jwenn yon twofe Iron, si ke mwen te ale, m t ap jwenn yon platinum oubyen yon gold. Ok. Bon, se sa, se deja yon distenksyon entènasyonal. Bon, se si. Ok, epi tou chans ke mwen genyen tou, se ke sa mwen te toujou vle an, sa m t ap plenyen avè w la, nèg yo mete m nan ekosistèm. Ok, e sa fè m bezwen fè yon deplase la pou m al chita avèk moun sa yo. Yo mete m nan yon ekosistèm ki trè enpòtan. Pou devlopman mak la. Wo, se ke, monchè, gen tout sa w bezwen anndan l. Pou yon designer. Gen kontak izin nan. Gen kontak tout bagay nèt. Tout sa w bezwen, yo tou genyen l la, tou disponib. Envestisè a la, tout moun nèt. Monchè, se sa m te bezwen, m potko bezwen lajan. Se atravè de sa kounye a la m pral pran moun sa yo, kounye a la m pral di, ann vin ann Ayiti kounye a. Ann vin fè biznis. Gen bagay la. Sa fè m bezwen lòt ane lè m ap retounen nan konkou lan, pou m ale avèk lòt designer ayisyen parèy mwen. M gon fòmasyon m bezwen bay la, nan 3D, nan tout sa, nan tout lojisyèl sa yo, paske m konn 52 lojisyèl nan tèt mwen, pou m klè ansanm avèk ou. Pou m fòme yo, pou n al nan konkou la ansanm. La ap gen 4, 5 Ayisyen. That's fine. E sa m bezwen la. Ou vle lead pou ke ou mennen jenès la. Wi, paske la, avantaj ki gentan genyen, se ke mwen gentan gen non m anndan. Yo gentan konnen m. Yo konnen m twò byen. Depi m rele yo, alo mesye Bijou. Ou konprann? Depi m rele yo. Wi, vwala. Kòman w rive jere echèk nan sezon ki pi sèch nan pwodiksyon Ayibobo kòm mak? Echèk? Kòman w rive jere echèk anndan sezon ki te parèt pi sèch nan vizyon sa a? Gras a ekip mwen, gras a Bondye. Paske jiskaprezan m ap pale avè w la, m gen dèt. Pou m te fè aktivite 29 mas lan, m te prete lajan pou m te fè l, paske nou pa t gen lajan. Se gras a ekip ou, gras a Bondye. Egzakteman. Ou wè ekip sa m gen la? O manman, mesye, se yon fanmi. Ayibobo pou yo. O, m renmen ekip mwen anpil. Lè w fin di ayibobo, di amèn. Amèn. Se menm bagay la. Se frè yo ye. Mwen sa m di w lan, sinonim. Yo vle di menm bagay, men yo pa ekri menm jan. Ok, se ke ekip mwen, pèsonèlman, Nika, Madam Angelica Hyppolite, Madam Chrisnette Saint-Georges, Myrtil, Steve, Rifa, Yoline, Sayel, p ap ba w manti, m salye Pascal tou. Pascal Ben Marley, Mesye Enoch, Madam Magalie Lamour. Monchè, se yon bagay ekstwòdinè. Se yon foul, se yon foul, se yon foul. Nan 28 m di m bay vag, wi. Nan 28 mwen di m bay vag. Sou gwoup la. Yo di kisa? Ou pa konn sa w di a. Nan 29 tout moun pral vini, nan 28 m di m bay vag. Paske lokal poko peye. Poko fin peye. M bezwen 1500 dola ameriken. Pou peye. Wè. Se pa ekstwòdinè. Ekip sa, m p ap ba w manti, m dwe yo pou lavi. Se gras avèk Bondye, gras a ekip sa. Paske lè ke mwen wè nwa, lè m di w m wè nwa lan, se ke 1, bandi pran kay mwen, yo pran zòn mwen, m kite zòn mwen. Ok, mwen ebèje kay matant e mennaj mwen. Ok, grann mwen yon bò, a ti sè m yo. Brother, e fòk mwen fè fyète Ayiti. Epi, gade m ekri sou gwoup la, m di m bay vag. Ministè a goch pwomèt mwen, ministè a dwat pwomèt mwen. Yo tout pwomèt mwen. Yo tout di m y ap ban mwen l. Sponsò devan dèyè di m wi. Oh, oh! Gade. Nothing. Epi, Madam Marie-Ange fè yon dènye kout tèt avèk Yoline. Yo di ann fè yon GoFundMe. Daprè lajan m te bezwen bay rès kòb lokal la, nan GoFundMe an m tou jwenn li. Nan menm sware a, nan mwens ke 4 èdtan. Ou jwenn 1500 dola? Wi, m jwenn, m te jwenn, m jwenn plis. Paske m te jwenn 1025 sou GoFundMe an. Gen moun ki te voye nan Zelle aktivite a fèt. Paske m te sipoze bay kòktèl nan aktivite a. Se ekip la ki fon fason ki majore, pap, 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 pap. M pa fè anyen ankò. De 28 rive jiska premye avril, m pa fè anyen. Men ban m tou poze w kesyon nan, kesyon sa non Bijou. E pa ki mwayen ou rive mobilize moun otou de ou anndan yon vizyon konsa? Entènèt. Ah non, an palan de ekip mwen? Wi, anfèt. Monchè, se yon bagay. Ki ekip ou, ki lòt moun ki vin jwenn ou nan travay la? M pral fè w yon bagay. Sa w panse si nou fè yon pwojè bekàn pou nou vann ann Ayiti? Mesye pantan. Vwala, ou gentan wè l. Sa fè w wè l? Se fason m pale an avèk kwa, avèk. Wi, wi. Ou vann, jan w vann li an. Vwala. Ou monte abò. M pa kanpe sou blòf ansanm avèk ou. M transparan. Ok. M pa di w mwen pral fè yon bekàn non. M di w sa w panse si n fè yon bekàn ansanm? Pou nou vann an Ayiti. La m gentan fè w ap imajine. Sa k nan tèt mwen w ap imajine l tou. M voye ond lan ba ou. Epi tou kounye a la m rale kaye m, m rale tout bagay, mwen di men, men tèl bagay fè tèl jan, men ki bò m ye. Sa w panse? M pa gen lajan non. Nou pantan. Ki kanpay oubyen ki aksyon ki pi markant ou sonje w te mennen nan kad? Oh, kesyon pou moun yo vin nan aktivite a. Se yon bèl bagay li te ye. M di zanmi m yo konsa, ah, fò nou fè pwomosyon kounye a, nou pa bezwen al tcheke pwomotè. San pwomotè. Yo di kòman nou pral fè? M di, ah, m sou plizyè gwoup, m pral lage l nan tou. E lè m gade, pou m te pran 100 moun, 100 moun m te fè l nan 8 jou. Aprè 8 jou lan, lè m gade m wè m gen 1000 konbyen moun, m tèlman sezi. Se moun k ap pataje, moun ap pataje. M di, hum! Gen aktivite ap gen moun. Lè l fè, e nan 29 yo tou dekore. M pa dekore nan 28 non, nan 29 yo dekore espas la. Nan 29, aktivite te sipoze start a 1 è. Moun te sipoze vini, moun kòmanse vini a 2 zè pral nan 3 zè. Letan m gentan fin ouvè pòt la pou m voye je m anndan pou m wè si gen moun, pou m fèmen l pou m al chanje m, lè m gade m anndan gentan full, m sezi. E tankou se lanati ki di, it's your time bro. Ou wè sa m di w la? Se sa. E lanati ki di l. Avèk ekip mwen ki fè yon sipèb travay. E m renmen ekip mwen amò, m pa ba w manti. Amò, m pa bay. Wè, mennaj mwen toujou gen pwoblèm sa avè m. M renmen ekip mwen anpil. That's fine. Kòman w rive reyisi avèk Ayibobo aprè sûrement ou wè ke dabò leta ayisyen pa ret sou ou, sektè prive pa di w anyen, menm si gen nan yo k fè w pwomès, se te yon moman difisil, men kòman w fè menn pou w raise after? Aprè aktivite a, m te rann 100 tèlman m te strese e fistre. Konprann? E jis kounye a m pa twò oke. E kounye a m ap reprann mwen. Paske lè moun ap rele w pou dèt konsa, e w konnen ke, kèt, ou gen de pwomès k ap vin jwenn ou. E m sonje w rele m 24 è avan, ou di m Gardy frè w nan cho m bloke. Se sa. Vwala. Men se domaj m te nan emisyon epi m di w m ap tounen w apèl la. Egzak. M pa t ka reyaji sou plas. Se ke lè m wè ke m p ap vann zam, m p ap vann dwòg, m wè leta pa ka di m anyen. E m chita pale ansanm avè nou. Gen k fè pòz yo bliye. Gen nou bay envitasyon k pa vini. Men sa fè tout moun rayi chen an di dan l blan. Minis aktyèl la, se pa pran m ap pran pou li ou pa. MJ sa k Madam Lynn Octavius. Ok. S on moun mwen respekte. Rezon, se ke li te deplase vini. Li fè deplasman l vini. E gen lòt minis ki te dwe vini ki di, oh non, nou pa t nou bliye. E blofè. Nou konprann? Men sa mwen respekte sa. Mwen respekte sa. Li te deplase, li vini. Men s on leson li ye an reyalite. S on fason pou m konprann ke lè yon ti jèn, si m pa t gen moral wo, m pa t gen yon ekip serye ansanm avèk mwen. M te ka abandone monchè. Sûrement. M ta abandone. E An nou di, m ap gen yon mesaj m ap pale Leta, eseye voye je sou jèn yo. Jan m sot di l talè a, nan konsèy minis pale de la jenès ayisyèn. Si n bezwen solisyone pwoblèm nan, ok, pwoblèm nan se chita pale. E chita ba nou aksè. Se ba lajenès aksè. Nou pa gen aksè a kredi, pou n al jwenn yon viza, fò yo mande, a 26 an nèg yo ap mande m an Ayiti, nan yon peyi pòv, nèg yo ap mande m èske m gen kay. Manman m pa mouri kite kay pou mwen. Nèg yo ap mande m, fò m gen kay, fò m gen dis, fò m gen dat. E pa nou tout ki bezwen rete nan peyi nèg yo, frè. Non men se sûr. Bon, mwen menm avè w gon istwa diferan de sa ki lye a viza. Wi. E mwen menm, m sonje m t al mande viza, yo te, non sèlman m sezi wè ki akèy e yon anbasadè te ban mwen, epi misye poze mwen ak ekip m vini an, omwen youn a de kesyon, maksimòm. Li di m kòman w ye bwòdè. Non, èske se yon moun ki te voye w alò? Non, pèsòn. Ou menm, non, se chans. M pa konn si se de rechèch ke yo te fè sou mwen. Non, petèt. An nou klè. Ban m di w. Gen peyi nan moman la, Ou lè w al fè demann pou yo an Ayiti, yo pa menm al, yo pa menm resevwa. Se online. Sa vle di ou pa bezwen konnen kiyès ou ye. M ranpli fòm mwen an online, epi m ale kote konsil la dirèk. Men se sa, ki diferan. Paske se, m te oblije pati nan yon tan rekò. Wi, pou bagay wobo an. Egzakteman. Wi, non, se diferan. Men pa bliye, 9 è nan maten, m ap pati a 3 è nan aprè midi nan menm jou a. Non, se ke la, non. Bon, an nou di ke, jan ou di an, sa k dwe fèt ap fèt. Exactly. E l ap fèt nan moman l dwe fèt. Donk, se pou m montre ke l pa jeneral, paske m panse. Non, men, e, atan, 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 atan. Se yon echèl de 1 a 100. Wi, m panse anpil jèn ka. Ou gen 95 moun k ap plenyen pou menm bagay la, wi, gon pwoblèm. Li vin majori. Ok, sa vle di ke ou pa ka pran yon ka pou w di l, ah non, li pa konsa. Non, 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 non. Petèt ka m nan se yon ka izole. Vwala. Kisa ki enspire w o kotidyen e kòman ou rive enspire lòt moun? Bon, atravè travay mwen, mwen enspire lòt moun. Jan Freedom te di l nan dokimantè lan, e travay mwen toujou enspire, li rekonèt mwen atravè de travay mwen. E kisa ki enspire m o kotidyen? Monchè, m se yon nèg ki renmen lè gen pwoblèm, m ap chache solisyon. Bon, pwoblèm? Wi, pou m ap chache solisyon. Donk ou se yon nèg, ou p ap ka viv kote k pa gen pwoblèm? Wi, paske se la, nou klè, se la lajan an ye tou. Kote k gen pwoblèm. Sa w di a gen doub sans. Fò w pridan pou moun yo. Non, lè m di sa, m pa pale de pwoblèm, pwoblèm. Pa bliye non. Pwoblèm banditis, bagay sa yo, non. Gwoup nèg, non, li pa oblije banditis, gwoup nèg k ap domine ekonomi peyi a, politik peyi a, nèg yo pran plezi nan pwoblèm. Enben, ban m di w bagay, se solisyon, mwen byen di. Èske yo menm yo fè solisyon? Ok. Non, paske mwen se yon designer endistriyèl. Se yon bon jistifikasyon. Non, men se pou m pwoteje w, wi, m fè sa. Wi, men m klè. M toujou klè lè m ap pale. Mwen renmen kote ki gen pwoblèm pou m chache solisyon. E solisyon yo pa souvan vini rapid. Solisyon yo souvan ansanm pou n fè l. Ki inovasyon ou fè nan vi w ou estime ki kreye, ki te kreye yon enpak desizif? Ayibobo, frè. Se premye inovasyon w fè ki kreye yon enpak desizif. That's fine. Ayibobo. Si w t ap rezime misyon w an yn fraz pwisant an kreyòl. Solisyone. An kreyòl? Wi. Chache solisyon. Chache solisyon. Chache solisyon. Ki mesaj ou vle menm lavi w kite? Oubyen kisa w swete ke vi w kite kòm mesaj ak jenerasyon jèn k ap monte la yo, fanm, gason? Se ke pa abandone. Pa abandone yo, pa janm pran anyen o premye degre. Ok? Pa janm abandone koutantan ke ou pako wè limyè. Ban m eksplike n, ban m pran yon fra, ban m pran yon egzanp trè, trè senp. M gen yon moun ki trè pwòch mwen, ki toujou di m sa. Dave, mache nan koulwa lan. Li mèt fè nwa, kontinye mache. Mache, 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 mache. Wè, tank w ap mache, se tank ou pral jwenn yon ti limyè pi devan. Kontinye. That's fine. Parlons d'injustice, parlons de négligence auprès des chefs d'État. Èske Dave Oliver Bijou enplike l nan sosyal? Bon, e, nòmalman, wi, nou ka di sa. Rezon an, se paske m te travay pou yon konpayi ki rele Agrinova. Ok. Kote ke nòmalman m te toujou avèk de peyizan atravè konpayi sa, e m te toujou bay tout mwen lè m ap fè sa. Ok, pou mwen avèk peyizan yo, e al filme yo, chita diskite ansanm avèk yo, pote de solisyon ansanm avèk de pwoblèm pou yo. Mwen pa ale a grand echèl paske se pa tankou se te yon, ke mwen te gen mwayen pou. Ok. Men wi, sitou nan zòn katye lakay mwen, tou sa. Then that's fine. Ki koz sosyal ou estime ki tient w à cœur le plus pandan w ap pale la? Ki koz sosyal? Nan ki sans ou di m koz sosyal? M vle pale, èske se kesyon enjistis? Monchè, linegalite ki gen nan sosyete ayisyèn nan avèk diskriminasyon, se sa ki vin koz diskriminasyon. Se sa fè nan Ayibobo m pale de li, se sa ki reprezante 5 bar lan. Se linegalite ki gen nan sosyete ayisyèn nan. Ok, wi, tout dwèt yo pa menm longè, men yo tout gen yon enpòtans. Nou tout egziste. Ok? Pa egzanp, si 3 sa a ale, mwen vin enfim. Ou konprann? Sa vle di, tout dwèt yo gen enpòtans. E se menm jan. 5 band sa yo, yo chak la gen yon enpòtans. Ok, yo kisa? Non sèlman yo la pou estetik, men pa kont, yo la kòm antiderapan pou ki pèmèt tenis lan pa glise. E sa fè mwen lye l ansanm avèk sosyete ayisyèn nan. That's fine. Ok, sa ki rele diskriminasyon se yon bagay m pa vle wè. Pou koulè po, ok, pou cheve. Fanm ou sòti. Wè, non, non, sa, monchè, nan 21e syèk, fò nou chanje sa. À ton avis, ki wòl lidè, inovatè, antreprenè, enfliyansè et autres genyen nan chanjman sosyal ke ou reve, tou kòm mwen menm mwen reve a? Bon, deja fò m di yo fò yo renmen Ayiti. Ou pa ka fè anyen an Ayiti si w pa chache renmen Ayiti, si w pa konprann kisa k Ayiti an. M pral eksplike w. Wè, si w pa renmen Ayiti, w ap deteste chak grenn moun k ap viv bò kote w. Fòk ou gon zanmi m ki toujou di sa, li menm li etidye sa k rele Ayisyen an menm. Ou konprann? Wi, li etidye sa k rele Ayisyen. E misye pa janm gen pwoblèm avèk Ayisyen. Jamè! Ou p janm tande misye gen pwoblèm avèk moun. Ou konn poukisa? Paske li konnen Ayisyen an, premye bagay li gen lakay li, li aji sou emosyon anpil. Ou konprann? Renmen, konprann, konprann, ok, antoure de sosyològ. Ok, antanke yon inovatè, antanke yon biznismen, antoure de sosyològ. Ok, li trè enpòtan. Ok, lè w antoure de yo, yo pral eksplike w konpòteman ayisyen. Ok, kijan pou manyen yo, ou konprann? Fòk ou konn kijan pou manyen ayisyen. Ayisyen, bon m di w, se kijan ayisyen ye? Ayisyen se yon, kòman yo di sa, labouyi ki cho. Pa pran l nan mitan. Pran l sou kote. Ou konprann? Se sa. Men apre, yo kapab avanse. Apre sa, se yon pèp ki open. Nou klè, Ayisyen se yon pèp ki open. Ou pa fè eksperyans ansanm avèk yo, ou p ap konprann yo. Ou konprann? Se yon pèp ki open. Gade, vini la, vini la, vini avèk yon konpayi X la an Ayiti. W ap wè kantite Ayisyen k ap vin ladan. Se yon pèp ki open. Ou poko janm wè lè Ayisyen wè etranje? Wi. Oh, men gon etranje la wi. Ok, bon, ann pran egzanp. Ou soti Pòtoprens, ou ale nan yon lòt vil. Ok, avan te gen tout dega sa nan peyi an. Moun yo tèlman byen akeyi w. Se yon pèp ki open. Se yon pèp ki gen yon lanmou lakay li. Sa vle di, m panse ke antreprenè yo e tout moun sa yo kapab avanse avèk Ayisyen, men dabò fòk yo chache renmen Ayiti, fòk yo chache konprann listwa d'Ayiti. Jan ke mesye Michel Soukar toujou di. Ok, that's fine. M te vle kite sa kòm seriz sou gato a. Nou pral, nou prèske pa lwen de la fen. Men m vle ou ban yon ti eksplikasyon de kisa sa senbolize nan tenis la. Ok, nòmalman, Icosphere sa yo, yo pale de klèman de montay, de montay nou yo, de diferant kolin ke nou gen yo. Paske lè w di Ayiti, ou di tè montagneux. Klè. Nou klè sou sa. E alò, ekay sa yo ki fòme nan tenis lan, e dikou isi e tou, ok, li yo menm, yo reprezante 10 depatman ki genyen nan sosyete an, kote ki genyen nan sosyete ayisyèn nan, an Ayiti byen si, ki genyen richès nou yo, resous natirèl nou yo, min nou yo, tou sa. E pi, isi anba, vwala, a se nivo la, li touye, eksetera. Ok, bon, sa se pwototip lan, byen si. Li menm, yo reprezante listwa kache nou an Ayiti. An nou di, istwa de Desalin, de tout sa, ke yo pa vle. Istwa ke n ap viv jounen jodi an tou. Istwa ke n ap viv jounen jodi an. Pa egzanp, se istwa sa yo ki fè ke nou Ayiti. Nou se istwa d'Ayiti. Vwala, ki fè nou se Ayisyen, tout sa. Sa yo deja, jan m te di an, 5 bann sa yo reprezante linegalite ki gen nan sosyete ayisyèn nan e lenjistis. Ok? Vwala. E koulè nwa lan, se koulè prensipal tenis lan, se li menm ki reprezante koulè po mwen menm ansanm avèk ou. An reyalite, se sa. Ayibobo. Ayibobo, frè m. E rapidman, an nou tonbe nan yon pati ki ekstrèmeman enpòtant pou nou. E se li nou pral rapidman gade la. E si w t ap pitche vi w nan yon fòma tankou an 1 minit, w ap pitche lavi w an 1 minit ki ka yon fòma chan, rap, slam ou pwezi. Kisa w t ap chwazi? Slam. Men m pa konn slame. Non, m pa konn slame. Chwazi yon fòma w ap pi alèz chante l, w ap rap li. Ah non, èske l obligatwa pou m fè sa? Obligatwa. Men m pa konn fè l. Dènyèman la, bizarman, kote w chita, gon pastè k rap lavi l. Waw! Pastè Farah. Ah! Se yon chapo, hein. Se yon moun m renmen anpil. Ou renmen pastè Farah? Amò. Amò. Enben, sa w ap chwazi rap, Slam, chan, pwezi. Se yon bagay ke m pa ka fè, se yon bagay m pa ka fè, nou klè, m pa ka bay. Kiyès ou ka fè nan tout sa yo? Bon, m pa ka di m pral eseye rape, m pa ka di sa. Men, m panse ke m t ap di slam. Let's go. Non, m panse ke m pa konn slame, m pa konn slame, m pa konn fè sa yo. Men fò fè l, fò chwazi yon bagay. Fò chwazi youn. Kèt. Non, yon minit lan twòp. Ann di kèk segonn. Ah, men ok, ann kèk segonn. Kisa m ka di? Bon, mwen, m pa konn chache mo yo tou, non. Ay, bagay sa pa pran fòm. Ann eseye. Bon, ban m eseye. Dave Oliver Bijou. Se yon bijou. Yon bijou ki pa nenpòt ki bijou. Yon bijou ki sòti lwen, ann Ayiti, yon peyi ke yo konsidere kòm yon bijou. Yon peyi ke yo imilye, ke yo pa wè si se yon bijou. Yon peyi yo bliye ke se yon bijou. Dave Oliver Bijou se yon dizaynè ayisyen. Yon Ayisyen nan nanm, yon Ayisyen nan zo. Yon Ayisyen toupatou, yon Ayisyen konsekan. Yon Ayisyen k ap fè drapo l briye nan nivo entènasyonal la. Yon Ayisyen tankou tout Ayisyen. Ayibobo. That's fine. That's fine. Ou pase etap la. E konplete fraz sa pou nou, Dave Oliver Bijou. Je suis un gagnant parce que point, point, point. Parce que je suis haïtien. Bon, selon moi, désolé, hein. C'est bien et je pense que tu as raison. Et èske ou satisfè de show jodi a? Of course, yes. Oh, bien sûr, nou ka fè 50 minit ap pale la de li. E kisa Dave Oliver Bijou gen an pèspektiv? Èske toujou gen GoFundMe ke l vle moun sipòte? Wi, egzakteman. Wi, toujou gen GoFundMe paske nòmalman m sipoze deplase ale an Itali e nou bezwen lajan pou nou fè sa paske vwayaj lan chè. M pase adrès ou avèk Wi, vwayaj lan chè e GoFundMe an li sou Instagram mwen, Oliver Dave Bijou. Nou kapab sipòte m paske nou sipoze ale pran prim nan e pa konnen si m gen aksè pou m kapab montre e sou konkou nan, nan paj konkou nan, m gen aksè a sa? Wi. Ok, vwala. Ou mèt voye l pou mwen, m ap voye l pou Jetro kounya. Ah, ok, kèt fò m ta fè screen. M ta pral monte l an dirèk. Ah, ok. Ah, bon, ou mèt bay. Wi. Ok. Jetro pral fè sa pou ou. Ok, talè, on segond, paske la mwen ta sipo. Ok, vwala. Men ni. Ok. Paske la, se enfòmasyon ki lye ansanm avèk, enfòmasyon ki lye, bon, sa se email mwen, sou sa ki lye ansanm avèk aktivite gala k ap fèt la. Bon, m bay Jetro. Ok, bon, m bay Jetro. Ok, bon, m fè l konsa. Bon, m fè, ok, wè, wè. M ap just rale l. An men mete l devan kamera pa w la. Jetro ap just rale l. Ok. Jetro ap just rale l pou ou. Mete l anfas kamera. Isi, wè. Isi? Wè, paske la, li gen rapò ansanm avèk patisipasyon gala nan kategori kache, paske yo mete l nan kategori kache, byen si. Ok. So la, nou genyen Dave. Rezon, se paske nòmalman, yo mete l nan kategori kache, paske sa se email yo voye m nan maten. Oh, ok, that's fine. Ok. Yo mete l nan kategori kache paske nòmalman, brevè m an kou. Ou va mete l devan kamera pou yo rale l pou ou. Ok, kounya la, la, m ap pral montre yo GoFundMe an. Yo kapab monte sou Instagram sa. Vwala, yo kapab monte sou Instagram sa. Oliver Dave Bijou, yo pral sou link ki an ble an. Ok. Se bon, ou mèt kite l. Ok, yo pral sou link ki an ble an. Kote ke y ap wè link GoFundMe an, yo kapab ede nou. Ok, vwala, Oliver Dave Bijou. Yo kapab ede nan vwayaj lan. Ok, ki trè enpòtan. Ah, it's fine. Ki trè enpòtan. E paske nou gen objektif de 10 000 dola. Kite, ou pa ka kite yon nimewo telefòn. Wi, 34 95 64 04. E yo kapab jwenn mwen, oubyen yo kapab jwenn responsab kominikasyon m ki se Mika, Mika Archil, e ki nan nimewo de telefòn li se 38 09 97 35. 38 09 97 35. E nòmalman, nou bezwen sipò. Paske se nou 5 ki ap vwayaje. Ok, ale an Ewòp, sòti an Ayiti, se pa bouda monnen. Ou konprann? Se ke li yon ti jan chè. E fòk nou ale, non yo gentan sou lis, nan moun k ap patisipe avè n nan gala yo. Ok, that's fine. E pou ane a tou, gen mesye 5 balon dò, Cristiano Ronaldo k ap prezan nan gala sa. Donk, trè enpòtan. Gen anpil chans la pou fè foto avèk Cristiano. Wi, egzakteman. Nou gon Ayisyen k ap fè foto a tout jwè, ke m pa anvi site non l nan chwa paske l pa peye pwomosyon. Wi. Mèsi Dave. Oh, mèsi anpil. C'est extraordinaire. Quelle rencontre ce soir. Et nous avons entendu le cœur d'un jeune innovateur haïtien, mais surtout quelqu'un qui est proche et même de la génération de 2000. À travers ses stratégies, il a pu remporter, à travers ses stratégies, son talent, son dévouement et surtout sa motivation, il a pu remporter un prix dans un concours international et aussi à travers sa passion. The Winner Show, c'est cet espace où l'on vient non seulement raconter, mais marquer la route, marquer l'itinéraire pour que les autres jeunes, les autres Haïtiens puissent se rendre dans la même ou les mêmes destinations. Merci Dave Oliver Bijou. Merci Jean Hardy. Pour ta lumière, ton feu, mais surtout ton humilité, frère. Merci, frère. À vous qui regardez, peu importe d'où vous venez, sachez que vous avez le droit de vous lever, le devoir d'inspirer et le pouvoir d'innover. À très bientôt pour un autre épisode, mais je ne peux pas mettre fin maintenant sans saluer les efforts de J'ai trop de sources qui est là, qui a été là et qui sera toujours avec nous, ainsi que notre ami frère J-Pro, qui est un ambassadeur extraordinaire, un jeune très impliqué. Quand je dis J-Pro, gen anpil moun k ap konn kiyès. M pa vle al di Wood Cleavens Lapenn pou al panse kòmsi se pa zanmi m, paske lè m di J-Pro, mwen avè l gon istwa. So, se J-Pro ki te nan kay la ansanm avèk nou jodi an. À très bientôt pour un autre épisode. Demen, gen anpil chans pou nou gon envite espesyal, menm jan ak Oli, men se plito un homme ki nan domèn espirityèl. Si l p ap li menm, gen anpil chans pou n genyen des invités de marque. N ap rete konekte, car nous sommes tous des gagnants. D'ici là, soyez des gagnants dans l'âme et dans l'action. Bye!